Jeneral la di nou konsa, tout moun ka tounen lakay yo, nou mèt tounen, nou tounen, tèt frèt. Men li di nou tou, pou nou pale avè moun yo, pou nou di ki bò n ap bay pòs peyaj a, nou menm se nan tèt Kafoupèy nou bezwen pòs peyaj la. Nan tèt Kafoupèy. Se pou pòs peyaj la, èske moun yo peye? Konbyen kòb moun yo konn peye konsa? Ki bò, kòmsi nou menm? Bon nou pa gen pòs peyaj frè m. Nèg koalisyon ki t ap reponn bagay sa yo monchè. Kamyon ap pase ap bay nèg koalisyon 10 000 dola, 5 000 dola. Epi pèp la dakò sa? Epi yo di nèg sa yo ap goumen? Nou gen kòb deja mesye. Nou gen kòb deja mesye. Nou gen kòb deja. Ou pa wè konbyen kòb nèg yo te sezi la? On ti bal nou t al achte, ou pa wè pou konbyen kòb li te ye menn? Kiyès ki vann nou bal la? Ou. Chè, w ap poze kesyon vre. Non, kiyès, se yon moun ki vann nou izo. Èske w wè yon bal atè? Ayiti pa fè bal. Se yon moun ki vann nou mesye. Men e pa m di w ap poze kesyon. W ap poze bon kesyon lè w pa ka nan kont frè m. Ye, ye, ye. Ou p ap reponn? M ap di w yon ti bagay mesye. M t ap tande kounye a m vle pale. Kaw kaw, sa k gen la? Ye frè m, ale. Ye frè. Monchè m ap di nou yon bagay menn. E bagay la kòmsi pou mwen menm m wè l senp menn. Rezon an kòmsi moun yo yo menm yo gen moun kòmsi ki kanpe ki pa aksèpte avèk sa ke n vle a. Men pou mwen menm m ap gade se menm jan m wè se yon chofè machin m ye, se nan wout lan m te konn degaje m kòmsi m ap fè 50 goud mwen. Men depi lè kòmsi Lyankou bloke a, pa gen mòn nan la kòmsi m vini m pa ka fè anyen menn. Bagay kòmsi pou kounya la se pou ti jèn yo, se pou ti jèn yo bagay la pi di menn. E youn nan bagay m toujou ap di menn, m toujou ap gade w, m ap tande w, kòmsi m gen yon konfyans nan ou menn. E si gen yon bagay kòmsi k ka fèt, swadizan nan wout la, ta kòmsi ta gen yon chanjman se ou k ka fè l. M ta vle w repanse bagay yo menn. Si bagay la se pòs lan, bon m pa gen yon moun ki kyè menn. Si yo te pase yo te peye. Men m ka konprann kòmsi lòt, swadizan lòt pèp.